Mèsi, sè Marlène, pou prezans ou. Ou menm tou, pastè, mèsi. Ok, pase yon bòn jounen. Sè Marlène, ti dam sa ki nan foto a, se pitit ou? Wi, se pitit fi mwen. Epi m pa janm vin wè l legliz la. Ah, Daniel, li pa isi, se an Ayiti ke l ap viv. Waw, ti fanm ayisyèn yo bèl, yo bèl tout bon vre! Pou jan m byen avè w konsa menn, pou bon fanm ou damou konsa ou pa janm moutre m manzè? Menm mwen m pa konn kote manzè menm. Se sèl foto l mwen wè la. Jenn gason, ki kote w pral ale sa? Ki ti dam sa, e pa Nathalie? Ah, monchè ki Nathalie w ap pale m la menn? Bon konnen mwen ak Nathalie se lèv ak sitwon menn. Bon, m pa konprann. M pa menm konn ti dam nan menm, epi m gentan ap fè rèv de li. Ou nève m menn! Ou jwenn yon bèl ti chelèn konsa k ap ba w atansyon, epi se ranse w ap ranse. Ti chelèn? Alò si w t ap chèche yon bèl fanm ayisyèn, ou panse se ou menm m ta pral pran? Un nouveau film du jeune et talentueux réalisateur haïtien. Se pa fòt ou non, ou pa konn bon bagay. Saint-Anor Camillus. Bon Ken, kisa w gen avèk sè Nathalie? M remake ou pa ba l bèl lè menm. Daddy, sè Nathalie se yon exotic dancer li ye wi. Moun k ap danse toutouni pou kòb. Bon, di m non kouzen, ki bon van k mennen w isi? Paske sa fè lontan depi w kite peyi a. Monchè kouzen, rezon fè m isit la, se lanmou. Antouka kouzen, lage dosye a nan men m, demen si Dye m ap mennen w nan zòn bò lakay mwen epi n ap jere sa. Passion, désillusion, déception, toutes les émotions du monde ne peuvent changer les plans de Dieu. Daniel, desann machin mwen an. Baby. Daniel, desann machin mwen an! Mwen pa renmen avèk Ralph ankò, nou jis kenbe kontak. Gason pa renmen lè mennaj li ap nan pale anpil li nan tèks avèk ansyen mennaj yo. Si mwen Doktè Kenòl, se djòb restoran pou m al fè. M pito tounen back an Ayiti. Anyways, w ap fè manje a oubyen w p ap fè l? Ou gen 10 dwèt ou menm jan avèk mwen, Doktè Kenòl. Chodyè w bezwen operasyon, al konsilte ladan yo. Kado Bondje.